Nan yon konferans pou laprès li bay nan Limonad, agwonòm Tanis Tercius, kandida pou pòs depite, denonse ensekirite k ap frape fò nan komin nan. Li te pwofite lonje dwèt sou ansyen depite sikonskripsyon an, Gluck Théophile, ki dwe anfas li nan pwochèn eleksyon yo. Tanis Tercius. Jounen jodi a, bagay sal sa yo k ap pase nan komin nan inakseptab, yo entolerab. Paske Limonad pa t janm konn rive nan sitiyasyon konsa. Depi vè lane 1995, eleksyon toujou, jis pou rive ane 2000, eleksyon toujou ap òganize nan komin nan. Moun ki pèdi, yo rantre lakay yo. Moun ki genyen yo, yo ay jwi pouvwa yo san rankin, san okenn pwoblèm. Limonad pa t janm konnen jou nwa sa yo, tiye moun nan eleksyon, bat moun pou opinyon yo. Tout moun ale nan eleksyon pou yo jwi dwa sivil yo nòmalman san pwoblèm. Men vè lane 2005, bagay la kòmanse gate. Bagay la kòmanse gate paske moun kòmanse ap tiye moun nan eleksyon, moun ap bat moun, n ap anrejistre dè zak teyoris, dè zak vandalism, dè zak banditism nan komin nan. Vandredi pase, gen yon aksyon, yon krim odye. Yon krim nou pa ka bay non ki pase nan komin nan, de bandi ame rantre lakay yon sitwayen Jean Claude Louis, yo asasinen Jacqueline Louis, ki se pitit madam Jean Claude Louis. Donk, mwen menm, mwen kondane amèman, mwen kondane ak tout fòs mwen, zak asasinaj sa a ki pase lakay sitwayen onèt sa yo k ap viv pèzib nan komin nan depi lontan, ki pa janm nwi pèsòn moun, olye yo nwi moun, se apui yo, se soutyen yo, yo toujou bay a tout moun ki pa kapab yo. Mwen voye senpati mwen bay tout fanmiy nan. M ap di yo, kenbe rèd, kenbe fèm, fòk lajistis triyonfe nan komin nan, nan tout peyi a dans son intégralité. Mwen mande pou lajistis mete aksyon piblik an mouvman kont tout bandi sa yo ki komèt zak kriminèl sa nan komin nan jounen vandredi a k sot pase a. Mwen mande lapè nan komin nan. Mwen mande rekonsilyasyon nan komin nan. Mwen mande pou gen yon jistis san paspouki nan komin nan. Mwen mande jèn Limonad yo pran chimen lekòl. Ale nan inivèsite, ale nan lekòl pwofesyonèl, demen pou nou kapab itil tèt nou. Olye pou yo kapab itilize nou nan fè vye zak sal. Se sa k pase nan komin nan jounen jodi a. Se yon pakèt jèn ki pa gen posiblite pou y al lekòl, ki pa gen mwayen, moun ki gen kòb nan komin nan, itilize yo pou yo kapab fè vye zak sal nan komin nan ke Limonad pa te janm abitye ak jan de sitiyasyon sa yo. Moun yo mete vitès cheri a wi. Ok, ok, ok. Bon, nou menm se Tanis Tertius, kandida pou depite nan konbit Travayè Peyizan pou Libere Ayiti, Kontrapep la. Anblèm nou se yon pye palmis, nimewo 124. Nou fè etid primè nou nan kolèj Ebenezer e Limonad. Etid. nan Inivèsite Roi Henri Christophe, opsyon agwonomi. Nou fè etid a lechèl entènasyonal a Lekòl Nasyonal Florestan Fernandes ki twouve l o Brezil. Nou gen yon espesyalizasyon an edikasyon popilè. Nou menm se pwofesè depi 1996 jiska jounen jodi a. Jodi a nou pòte nou kandida pou depite pou sikonskripsyon Limonad lan. Ki wòl yon palmantè? Sèl sa nou konnen pou yon palmantè, se kontwole egzekitif lan, vote pwojè de lwa ke gouvènman voye nan palman an, vote pwopozisyon de lwa yo ke palmantè yo fè. Men lòt akonpayman nou gen nou gen pou n kapab fè ankò, se nan nivo kolektivite yo. Nan nivo kolektivite yo, gen yon bagay ki pa janm fèt Limonad, kote ke lè depite a fin eli, li pa travay avèk majistra paske li pa soti nan menm pati politik avè l. Nou menm nou la, nou di l piblikman, kèlkeswa katèl majistra, kèlkeswa katèl kazèk ki pase, depite Tertius ap di w soyez bienvenu ke nou pral travay o pwofi komin Limonad. E nou genyen 2 pwopozisyon de lwa ke ekip teknik mwen ap travay sou li nan moman m ap pale avèk ou a. Nou salye tout moun ki nan asanble a. Donk, nou felisite ansanm de pèsonalite ki nan staf ki konstitiye rankont sa jodi a. E ke mwen menm yon bagay ke m ta pral mande aske agwonòm Tatis fè pou nou osi vit, se ta va gade nan ki dire de tan li ta kapab wè kiyès ki kapab ale ansanm avè li antanke prezidan, kiyès ki ta kapab akonpanye l antanke senatè e tout lòt pati ki pral nan eleksyon. Poukisa? Pa bliye ke gen yon travay de teren k ap fèt. Oke? Gen moun ou kapab genyen ki kapab akonpanye w, ki kapab redwi w antanke kandida ke tout moun respekte. Sepandan, lefèt ke nou pral konnen yon ansanm de pèsonalite, m panse travay la kapab ale de mye an mye. Donk, nan sans sa a, eseye wè nan ki mezi yon ti kout tan ki pa twò lwen ka fè nou gen lòt pèsonalite. Ok, mèt Wilfrid, Wilfrid. Mèt Wilfrid. Nou bay priyorite a mesye. Paske a 52 zan, se pa nan 2 zan. Se divizyon. Kòm se ladan nou pi fò nan match la. Divizyon. Se pa antann nou. Se pou kwè ke yon pèp pa gen nan depi kan pa pase pa lanmè sa. Majistra e depite lòske yo pa ka antann yo, yo nan sa k fè pou yo pa. Li pa ka fèt pou ke nou pa si depite a anlè a, majistra li nan tèt la. Mwen se li. Depite a ap pran li retransmèt a majistra a e a kazèk yo, a kòm nan maten. Donk nan men pa ka fèt konsa, pa gen anyen. Ta swete poze yon pwen. la. Menm jwè depite a, kòm ki onèt, epi staff la, m panse nou ka dakò. Pa vle pa fè. Depi 86, pa janm gen yon eleksyon pwòp, demokratik ki fèt nan peyi Dayiti. Sa tout konnen, se te menm menm bwa. Sa pa janm abouti yon vrè byen detèmine, pa janm gen dezòd nan bagay sa. Pase moun nan vini, li rantre nan yon biwo, li pran pòch li fè, li yon bwat li vini fè. Depi ta renmen, antanke kandida, w ap wè nan eleksyon. Depi kounye a, pou eseye pale tout moun ki ansanm avè w, afè plen bwat pou pa dakò. Se pou nou fè yon bagay onèt, pou lè ke ou te dakò reyisi, pou di ok, tout moun wè ke ou te reyisi avèk nonb de vwa pou gen, men se pa plen bwat. Mèsi. Bon, mwen menm, mwen se Rony E presizeman, depite se ak Matis la, pote senti fò a mesye Ti Jan ki kapab. Antouka, nou pa chwazi a majistra. Se majistra ki nou k ap travay pou nou. Premyèman, majistra, bon mis militè tonbe k ap bay pwoblèm nan dwa. E pa de prèv la. Majistra. Majistra, majistra, mwen anwo Kalvè, semèn pase. Bon kout lapli ki fèt. M pa ka pase pou m al nan kòmanman, m pa ka antann zòt. K ap travay antre an bagay pou santi m ap fè a, si w vin di abitan sa isi a la. M salye tout moun ki nan asanble a. Donk, nou felisite ansanm de pèsonalite ki nan stad ki konstitiye rankont sa jodi an. E ke mwen menm yon bagay ke m ta pral mande aske Agwonòm Datis fè pou nou osi vit, se ta va gade nan ki dire de tan li ta kapab wè kiyès ki kapab ale ansanm avè li antanke prezidan, kiyès ki ta kapab akonpanye l antanke senatè, e tout lòt pati ki pral nan eleksyon. Poukisa? Pa bliye ke gen yon travay de teren k ap fèt. Oke? Gen moun ou kapab genyen ki kapab akonpanye w, ki kapab redwi w antanke kandida, ke tout moun respekte. Sepandan, lefèt ke nou pral konnen yon ansanm de pèsonalite, m panse travay la kapab ale de mye an mye. Donk, nan sans sa a, eseye wè nan ki mezi yon ti kout tan ki pa twò lwen, nou ta fè nou gen lòt pèsonalite. Ok, mèt Wilfrid, Wilfrid. Mèt Wilfrid! Nou bay priyorite a pèsonn. Paske a 59 zan ke deba se pa nan jenès la. Nou pa nan jenès la ankò. Nèg 2004 ankò k ap patisipe nan demokrasi. Se la. Sa ke nou prevwa ke nou la ka pou nou fè pak, se divizyon. Kòm se ladan nou pi fò nan matematik la. Divizyon. Se pa antann nou. E nou kwè ke nou te pouvwa genyen komin nan depi kan pouvwa a pase pa lanmè sa. Majistra e depite lòske yo pa ka antann yo, youn atak fè yo pa. Li pa ka fèt pou ke nou pa isi. Depite a anlè a, majistra li nan tèt li. Mwen se li. Depite a ap pran li retransmèt a majistra a e a kazèk yo ase kòm nan maten. Donk nan men pa se pa ka fèt konsa, pa gen anyen. Ta swete poze yon pri pou sa e antant lan se sa ki pou fè komin nan majistra, depite ansanm. Se vre. Bonswa. Wi, se desann moun k ap desann. K ap desann. Konnen anpil moun ka pa dakò avèk nou sa. Menm frè depite a, konnen kòm ki onèt, e tout staff la, m panse nou ka dakò. M pa vle tout moun pa fè. Depi 86, pa janm gen yon eleksyon pwòp, demokratik ki fèt nan peyi Dayiti. Sa tout moun konnen, se te menm bwa. Sa pa janm abouti yon klè byen detèmine, pa gen okenn dezòd nan bagay sa. Paske moun nan vini, li rantre nan yon biwo, li pran pòch li, li yon bwat fini li fè. Depite ta renmen, antanke kandida, pou aprè nan eleksyon, depi kounye a, pou eseye pale tout moun ki ansanm avèw, pa fè plen bwat pou pa dakò. Se pou nou fè yon bagay onèt, pou lè ke ou te dakò reyisi, pou di ok, tout moun wè ke ou te reyisi avèk nonb de vwa pou gen, men se pa plen bwat. Mèsi. Se wi. Bon, mwen menm, mwen se yon onèt, mwen pa nan. E presizeman, depite, se ak majistra. E pote senti fò a mesye kijan ki kapab. Antouka, nou pa chwazi a majistra. Se majistra ki nou k ap travay pou nou. Premyèman, majistra, yon mis militè tonbe k ap bay pwoblèm nan dwa. E pa de menm majistra. Majistra, majistra, mwen anwo Kalvè, semèn pase. Bon kout lapli ki fèt. M pa ka pase pou m al nan koumanman, m pa ka antann zòt. K ap travay antre an bagay piblik. Sans majistra, si w vin di abitan sa isi a la, Rache pye bwa a, kounye a la ti fèy blanch yo, ti bagay fen fen yo, se avè yo, se yo, se au moyen de yo ke plant lan pwize eleman nitritif lan nan sòl la. Ok? Se sa k fè ke nou di ke anndan sòl la, w ap jwenn les sels minéraux, w ap jwenn dlo. Men la combinaison du sel, des sels minéraux et de l'eau donne, c'est ce qu'on appelle la sève brute. Nou di sa, sa fèt pa osmoz. Ke lè plant lan ap pwize eleman nitritif nan sòl la, ou pa ka wè. Ou pa ka wè l. Nou di ke se fè kòmsi w te pran yon lanp chiminyè, nou konnen lanp chemine an? Ou mete gaz ladan l, ou mete yon mèch, lè l limen, èske w wè lè gaz la ap monte? Nou janm wè sa? Lè yon timoun ap grandi, nou janm wè sa? Nou janm wè timoun ap grandi, lè timoun ap grandi? E pa gade w gade w wè men longè a pye l, men wotè a timoun nan? E men, wi menm. Wi menm. Vwala. E, enben, se menm jan tou, lè w ap fòme, lè w ap fòme, ou pa janm teni kont lè w ap fòme. E pa vre? Se gade w ap gade, w ap wè, w ap fòme. Lè w ap pale, gen seri de mo k ap vin nan bouch ou, ou pa konnen kote w twouve yo. Men kòman moun fòme? Kòman moun fòme? Ann ale. Kòman moun fòme? Kote w jwenn fòmasyon? Ban m kanal yo. An men wi, ban nou yo. Ou ka fòme lakay ou. Lakay ou, o mwayen de kisa? Fanmi. Fanmi. Vwala. Pi gran fòmasyon Lakay. ke ou genyen se edikasyon familyal. Edikasyon familyal. E si w wè w moun jodi a, pandan nou tout ap pale gras a papa w, gras a manman w. Oubyen yon tonton sou fanmi w. Sa vle di ke lè w wè timoun nan, se lakay ou, manman w di, oubyen papa w di nenpòt moun k ap leve w la, pa vòlè afè moun, e pa vre? E pa edikasyon sa? Se pa kòm se 10 kòmandman ke Bondye te ba w. Gen seri de edikasyon ke paran an ba w, se pa kòm se 10 kòmandman. Pa manyen afè moun, e pa vre? Respekte tout granmoun, e pa vre? Gen seri de timoun ou wè. Enben se edikasyon sa papa w fin ba w, manman w fin ba w, paran w fin ba w la, se li k ap pèmèt ou gen madanm pou w viv ak madanm nan byen. Se li k ap pèmèt ou gen mari pou w viv ak mari a byen. Ou transmèt li bay timoun ou. Sa vle di, vwala. Kòman sa fèt? Enben se papa w wi. Gen seri de bagay papa w di w, manman w di w, enben w viv ake jiskaprezan. Papa m toujou di, wè, w ap viv la, pa janm ga lage vant ou sou kont a fanm. Li gon rezon ki pou di sa. Sitou nèg k ap flannen anpil yo. Li gen madanm nan lakay la. E jodi a m twouve m nan tèt yon delegasyon ki konpoze de 4 pèsòn. Mwen menm ki se chèf delegasyon an. Nou akonpaye de Onorab Alfredo Antoine, depite de Kenskòf. Nou akonpanye de Onorab Lesly Claude Pierre, depite de Milo Plèn di Nò, epi reprezantan FAO ann Ayiti, Patrick Nicolas. Pou n kapab bay enpresyon n jodi a sou aktivite a, li enpòtan pou nou te kapab fè yon ti istorisite kote nou soti pou n rive la. Donk, se atravè aktivite, ansanm aktivite Komisyon Agrikilti nan Chanm Bas lan t ap antreprann, nou te jije nesesè pou nou te kapab fè yon premyè rankont avèk FAO nan lokal li nan mwa me pase a. Men nan aktivite nou te prevwa òganize pandan nou nan tèt komisyon an, nou te vize pou nou kapab fè yon toune nasyonal, vizite tout 10 depatman jewografik peyi a, pou nou kapab gen yon ide global sou sitiyasyon aktyèl agrikilti nan peyi Dayiti. Pandan nou t ap reflechi pou n te twouve fon, paske sa ap koute pou chak deplasman, kabiran, frè pou n peye otèl, eksetera, pou n manje, sa gen yon kou. E nou t ap reflechi, nou chita ansanm avèk FAO, nou diskite. Premyè rankont nou, nou te poze pwoblèm sa ansanm avèk FAO. Nou te di men ki pwogram nou te genyen, men sa n vle reyalize. Bon, li te di nou pa gen pwoblèm. L ap ede nou nan nivo, nan mwayen ke l kapab. Donk, nou te reyalize 3 misyon nan 3 depatman. Premyè misyon an te reyalize nan depatman Grandans. Dezyèm nan te reyalize nan depatman Sid. E twazyèm misyon an te reyalize nan depatman Nòdès. Men kisa nou fè nan misyon sa yo. Premye jou rankont yo, nou te rankontre direktè depatmantal agrikilti an pou nou gon ide de fonksyònman direksyon an. ide de kad yo, de pwojè ke yo gen an kou, sa ki egzekite, ki enpak ke pwojè sa yo genyen nan peyi a. Apre nou te fin chita avèk direksyon depatmantal la, nou fè rankont avèk direktè BAC yo, ansanm avèk ONG yo. Nan nivo BAC yo pou nou konnen fonksyònman BAC yo, kòman yo ye, ki pwoblèm yo genyen, kòman, ki aktivite ke y ap fè. E nou te bezwen konnen ki rapò yo te genyen avèk ONG yo tou. Nou fè tout konsta sa yo. Twazyèm nivo rankont lan, se te rankontre asosyasyon pechè yo, koperativ agrikòl e òganizasyon peyizàn yo. Sa vle di pou nou, pou yo ban nou enpresyon yo, pou yo di nou, pou yo fè nou de pwopozisyon tou konsènan sektè agrikòl la. Nan dezyèm jou rankont yo, kisa nou fè? Nou travay sou teren, n ale sou teren pou n al vizite aktivite ONG yo. Gen ONG ki gen de pwojè, bon, ki gen de kòb ki nan men yo ki depanse, men nou pa janm wè rezilta yo sou teren, yo fè bèl, bèl rapò, men pa janm gen anyen ki fèt. Gon pakèt diplikasyon pwojè ki fèt sou teren an, nou menm komisyon nou t ale pou n al konstate tout bagay sa yo. Apre sa, nan pale ansanm avèk FAO nan echanj, yo pwopoze nou pou nou kapab kreye yon fwon palmantè kont lafen ann Ayiti. Nou wè ide a jenyal. Nou rankontre plizyè kòlèg palmantè e nou poze pwoblèm nan ansanm avèk yo, yo dakò. Apre sa, premye, nou òganize yon atelye travay ansanm avèk FAO, kote ke Madam Guadalupe Valdez, Doktè Nathanaël Chamonda, Patrick Nicolas, Dupenord, etc. Nou òganize yon atelye ki te gen anviwon 22 onorab depite pou yo te eksplike yo kisa Fwon Palmantè Kont Lafen an ye. Te gen anpil kesyon ki te poze sou sa. Donk, palmantè yo te arive konvenk. Apre sa, nou travay, nou travay nan mwa jen k sot pase la. Rezolisyon an vote nan chanm depite a avèk 69 depite. Se sa ki bay nesans a Fwon Palmantè Kont Lafen ann Ayiti. Lè n rive, apre nou fin bay nesans a fwon an, nou konnen se yon bebe ki fenk fèt, l ap rale, li poko menm mache. Nou bezwen anpil apui, nou bezwen anpil sipò. Sèt. Premye vwayaj nou te òganize, se a Repiblik Dominikèn. Nou t al rankontre Fwon Palmantè Dominiken. Nou rankontre responsab FAO an Repiblik Dominikèn. Nou vizite plizyè aktivite FAO e nou pataje anpil eksperyans ansanm avèk yo an Repiblik Dominikèn konsènan agrikilti familyal e sa k konsène kantin popilè, eksetera. Pou jounen jodi an, men nou twouve nou nan Babad pou nou patisipe nan konferans dè fwon rejyono. Mwen vini la, mwen aprann anpil bagay. E delegasyon an k ansanm avè m nan, m trè satisfè. Yonn nan premye konsta ke m fè, nou wè ke reyalite a pa menm jan nan tout peyi yo. Konsta ke m fè, e mwen menm nan Fwon Palmantè Kont Lafen ki ann Ayiti, gen 5 blòk nan nivo chanm depite a, tout 5 blòk la reprezante nan Fwon Palmantè a. Tandike lòt eksperyans ke nou fè, nou wè pafwa se opozisyon an ki plis ap fè pledwaye pou sekirite alimantè. Nou fè yon pakèt lòt eksperyans e gen yon pakèt lòt onorab depite nan divès peyi ki pataje eksperyans yo ansanm avèk nou. Monchè, sa vrèman fè m satisfè e li jounen jodi ankò parèt pou mwen, li pral bay nou plis fòs, plis 109 ki vin nan venn nou pou n al kontinye fè pledwaye kont grangou, pou n travay, pou nou kapab mete estrikti, nan fwon palmantè nou an, pou ke nou, dans les jours à venir, pou nou parèt yonn nan fwon palmantè ki pi efikas, ki bay plis randman, ki vote plis lwa relativ a sekirite alimantè ak nitrisyon ak souverènte alimantè. Donk, nou menm, lè nou pral ann Ayiti la, travay nou pral fè, se sa k fè nou te mande kòlèg yo de lwa yo te vote ki te bay randman nan peyi yo, pou yo fè nou pa de yo tou, pou yo tradui yo pou nou, pou n al mete yo nan reyalite peyi nou, pou nou kapab fè yo vote l nan chanm depite a, paske yonn nan bagay nou konnen Fwon Palmantè Kont Lafen, nou konnen gen 4 aktè ki pati prenant ladan l. Nou gen gouvèneman, nou gen palman an, nou genyen koperasyon entènasyonal lan, nou gen sosyete sivil lan. Chak aktè sa yo, yo gen wòl yo jwe. Nou menm kòm palmantè, ki wòl nou? Vote lwa, apwouve bidjè. Apwouve bidjè. Nou bezwen apui teknik nan koperasyon entènasyonal lan. Nou bezwen pou gouvènman an mete an egzekisyon bidjè nou fin vote yo. E sosyete sivil la toujou ap fè vijilans. Donk ke mwen menm, kòm prezidan komisyon agrikilti, manm Fwon Palmantè, mwen gen kòm misyon pou n kontinye avèk lòt kòlèg yo, pou n kapab fè pledwaye kont grangou nan peyi Dayiti. E yonn nan bagay ki enpòtan pou nou, ki ka pèmèt nou rezoud pwoblèm grangou an, se gen yon politik agrikòl nan peyi a pou agrikilti a an valè, kote ke nou menm, Yn fwa tan ke agrikilti an valè, n ap rezoud pwoblèm grangou, pwoblèm kantin skolè pou timoun yo jwenn manje 3 fwa pa jou pou yo kapab manje, e manje sa yo, nou tyen aske se nan peyi a pou manje sa yo pwodui san se pa lòt peyi ki ban nou manje. Donk, travay nou pral fè kòm reprezantan Fwon Palmantè kont Lafen ann Ayiti, nou pral kontinye fè pledwaye. Nou pral kontinye vote lwa relativ a sekirite alimantè. Se sa nou pral fè. Donk, prezidan repiblik lan gen yon aktivite konsa l antreprann, kote ke n ap valorize agrikilti an. Nou menm se sa n vle. Kòm palmantè, nou gen misyon, se dwa nou sa menm, pou n fè pledwaye kont grangou, paske nou tout, kòm depite, nou soti dirèkteman nan sektè peyizan an, nou soti nan mas lan, nan mas defavorize a. Donk, enterè ke n genyen, se pou n defann agrikilti, se pou n konbat grangou. Lè w konbat grangou, ou konbat ensekirite, ou konbat tout fòm de vyolans nan peyi a lè moun pa grangou. Se grangou ki fè tout moun fè seri de vye aksyon nan peyi a. Men yn fwa tan ke pwoblèm manje a rezoud, lè sa, gen seri de vye aksyon nou p ap janm anrejistre yo nan peyi ankò. Donk, nou menm, nou pwofite okazyon sa a pou nou remèsye tout ekip ki kontribiye pou nou reyalize jounen jodi sa la a, bèl aktivite sa a. E nou voye yon gwo kout chapo tou pou tout moun nan tout peyi ki gen kòm misyon pou goumen pou konbat grangou dan lemonn. Sa se yon travay, se yon bagay transvèsal ke tout moun konsène, nou gen kòm misyon pou nou goumen pou nou konbat grangou. Viv Ayiti! Mèsi.